Sa w di? Wi, nou toujou itilize Coffee Chicks la, wi. Non, m pa konnen, non, m pa konn sa k ap pase la. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w branche, si w te gentan la deja, e nou di w mèsi pou prezans ou. Aktyèlman la, nou pote sekou avèk moun Ench k ap kouri atravè de ensekirite, moun Ench avèk, non, moun Mibalè avèk moun Sodo k ap kouri pou ensekirite ki vin kache Ench. Egalman, nou jwenn yon kote ki gen 700 moun k ap soufri, nou te chwazi achte pwovizyon pote pou yo. E, so, se, si w fèk vini, e, ou pa konn sa k ap pase a, men manje a separe, e se lidè yo. Mesye, pa gen san non. Depi lè m vin la, m pran pye atè. Mesye, lakay mwen pran dife pye atè. Yon sèl lavanm rad mete. W ap pale tèt ou atè. M pa tande. Fò vin a rad pou nou pye atè. Kay mwen boule, m pa gen anyen, m pa sove anyen. Depi avè nou pye atè. Depi avan yo pye atè? Wi, depi lè m vin la pye atè. Mache sandal mete la yo voye. Pye atè mete la. Vini, vini, gade swa. Vini, vini, e vini pou vini. Sa w gen? Silvouplè, m ta bezwen jwenn yon ti daypè. Pa m yon ti bebe k ap pipi la. Sa w di? Yon ti daypè m ta bezwen jwenn. Ou ta bezwen jwenn yon ti daypè? Wi. Ok. Daypè t ap pipi anpil. Nou bezwen lèt epi nou pote nou kouche a pa nòmal, kò nou ap fè nou mal atè. Ti pitit mwen an toutouni. On ti moso lèt atè, nou pa gen anyen. Nou pa gen rad? Nou pa gen rad. Fè m di nou sa. Manmi sa? Ok. Fè l vini isi. Timoun yo, timoun yo, m sot ba ti pitit mwen toutouni. Menm lèt yo pa gen pou yo bwè. Oh, kote yo, kote yo? Men timoun yo, men timoun yo. Ah, yo vle remèsye m, m te ba yo. Oh. Ba nou ti bravo, ba nou ti bravo. Ba nou ti bravo si n kontan, m te ba yo boukan pou y al achte boul. Nou gen 2 boul, nou bon la. Respè, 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 respè. Manmi vin non. M ta renmen pote 15 bal pèpè pou nou, pou chak chanm. Wi, l ap bon. Mèsi anpil, mesye mè. Sa te ba nou kòb pou n te achte balon an. E nou ta bezwen lòt bagay nan men w toujou. Ebyen pa gen pwoblèm, ou konnen bagay yo pa fèt yon sèl kou, m panse lòt fwa m ap vin ak yon lòt bagay pou nou. Ok? Respè. Manmi sa w ap di nou cheri? Sa w ap di nou? M te pale deja, ou di sa k gen pou yo ban mwen, mwen m pa. Ou pa nan chanm? M nan chanm nan men mwen, m dòmi, m pa nan. Non w ap toujou jwenn. Ebyen se yo bay mwen, se twa yo bay. Hein? Y ap bay. Si m ba ou, plizyè moun pral mande m. Non, an men kenbe l pou mwen pou mwen. Men m ap kenbe la. M ap tann li nan men papa cheri. Nou pa t move non. Ey, se premye fwa wi. Premye fwa la. M ap pale. Premye fwa kisa? Se premye fwa nou resevwa sa k fèt la la. Nou pa t janm jwenn yon moun vini. Yo toujou parèt ba nou yon ti pla cho. Epi Li fini. Ok. Se pou la premyè fwa kounye a nou vin di wi, nou renmen spaghetti tout bagay sa yo. Ok. Sa vle di nou kontan, nou kontan, nou kontan kanmenm, nou kontan kanmenm. Ah, nou kontan. Sèlman nou pa gen rad pou toutouni. Non, m ap pote pèpè, ou mèt kwè m. M ap pote pèpè. Ou menm, ah, m pa byen avè w, ou gen mouchwa, m pa byen avè w. Kijan fè ba yon pòsyon moun kat, yon pòsyon moun senk? Se pa li k bay yo. Se pa mwen ki bay. Gen chan, non. 30 moun nan sal yo ba nou kat epi gen lòt moun yo bay senk. Non, manmi, ou pa ka di sa paske gen moun, gen kote ki gen plis. Nou 30, wi, konsa. Nou 30? 30 moun. 30 moun. Anben, e moun sa yo, bon, yo gen 60 moun, wi. M pa byen avè w. Di m pa byen avè l. Wè, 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 wè. Goumen sèlman l goumen. Goumen sèlman l goumen. Talè, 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 yon segonn. W ap di yon bagay manmi. Talè, talè, talè. Ou pa gen ras, wi, wi. Sa k pase, sa k pase? Konbyen moun nou gen nan sal 8 la? 60 konbyen moun? Tèt chaje. Wi, wi. Hey, èske nou pa dakò ke ann di ke m rete, li fèt pi byen kanmenm? Èske m manti? M te ka fin ba li m ale. Ah. M ap vin avèk pèpè yo. Non, m pa di pou yo, paske tout moun sipoze manje. Non, men kanmenm, gen dwa gen yon chanm ki gen plis lòt, plis ke moun. Non. Tann lè l fini. Tann fini. Kite pou ka mande dam nan, pou ka mande. Eh, mezanmi, nou wè.